Bien-aimé dans le Seigneur, la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou salye ou nan non Jezi. E se avèk lanmou, lapè ak kè kontan mwen salye nou jodi a. Mwen swete chak moun ki ap gade videyo sa santi prezans Bondye nan kè nou, lakay nou ak nan lavi nou. Ankò nou salye ou e n ap di w byenvini sou chanèl la. Yon nouvo maten, yon nouvo benediksyon Bondye ba nou. Lè ou leve jodi a, pa pran sa kòm se pa anyen. Leve, respire pwofondman, epi di nan kè ou, Mèsi Senyè, paske ou ban mwen lavi ankò jodi a. Chak maten se yon nouvo opòtinite pou fè pi byen pase yè. Ou ka santi w fatige, ou ka santi bagay yo pa mache jan w ta vle, men sonje sa, Bondye toujou gen yon plan pou lavi w. Pa dekouraje lè w pa wè wout la. Bondye toujou ap travay an silans pou prepare chemen w. Gen anpil moun ki leve maten an san espwa. Men ou menm, Bondye mete w sou lis moun ki gen chans leve ankò. Sa vle di, ou gen yon misyon. Ou gen yon rezon pou viv. Ou pa leve pa aza. Ou leve paske Bondye vle fè yon bagay atravè ou jodi a. Bondye vle ou gen konfyans. Konfyans pa vle di tout bagay fasil. Men li vle di ou kwè menm lè ou pa wè. Lè ou fè Bondye konfyans, ou di, mwen pa konprann, men mwen kwè, mwen pa wè, men mwen mache nan lafwa. Pafwa lavi fè nou pase nan tan difisil. Gen move nouvèl, gen presyon, gen doulè. Men menm nan mitan tout bagay sa yo, Bondye di nan Pwovèb 3 vèsè 5 e 6, mete tout konfyans ou nan Senyè a. Pa konte sou konprann pa w. Nan tout sa w ap fè, sonje li. Li menm ap montre w wout la. Sa vle di pa mete tèt ou nan pwòp fòs ou. Lè w santi w fèb, se lè sa Bondye montre w fòs li. Lè w santi w pèdi, se lè sa Bondye ka gide w. Lè w santi w pa gen espwa, sonje li toujou la, menm nan silans. Bondye p ap janm kite w poukont ou. Pa koute vwa dout la. Pa kite moun desann ou. Kenbe tèt ou dwat, kenbe kè w kalm, epi repete chak maten, Mwen fè Bondye konfyans. Li se wòch mwen, li se fòs mwen, li se direksyon mwen. Frè m ak sè m yo, jodi a, se pa yon jou òdinè. Se yon jou Bondye mete pou leve, pou w souri e pou w kwè, epi pou w kontinye mache ak konfyans. Ou kapab reyalize sa Bondye mete nan kè ou si ou fè premye pa a. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen wè chemen an, jis fè premye pa a ak lafwa. Bondye ap gide w menm nan ti bagay yo. Li wè kriye ou, li tande lapriyè ou, li konnen doulè ou. Men li gen yon tan pou tout bagay. Men lè tan sa a rive, pèsonn p ap ka anpeche benediksyon ou. Kidonk, leve, pran kouraj, epi di nan kè ou, Bondye avèk mwen, mwen pa pè. Bondye gide mwen, mwen p ap pèdi. Se konsa ou dwe antre nan jounen w avèk konfyans, avèk lapè, avèk espwa. Bondye ap mache avèk ou chak pa ou fè. Bon maten, kenbe konfyans ou vivan, paske Bondye deja nan demen w. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.